byen. Mezanmi. Chalonyè a. Chanje rad sa yo paske madam nan voye m al deyò lapli tèlman mouye m. Antouka. Chalonyè a. Wi madam! Men mwen wi madam, m pa t tande non lè sa t ap. Fè vit vin siye biwo a. Sa se yon biwo siye la, pil pousyè sou biwo a, sou biwo m nan ankò wi. Laptop mwen an plen pousyè, hein. Epi yon ji ou ban mwen, ji an pa menm glase menm. Ou ka imajine w sa w fè m la? Fè rapid vin resiye biwo a ban mwen, oke? Fè rapid vin resiye biwo a. E m pa vle tande yon mo nan bouch ou la. Epi tou, m pa t peye w pou te kale wès ou la non. M te peye w pou te travay, oke? Bon madam, talè a m sot netwaye, bale, siye, pase mòp madam. M byen siye biwo la madam. Epi madam nan, epi ou di m konsa madam, m pa byen siye l madam. Konbyen fwa m di w konsa lè w ap pale ansanm avè m pou w bese ton w, hein? Epi pran vye ji w la, vye ji w la pa menm glase menm, fè rapid pran l nan men m wi, li pa menm glase menm, menm gou l pa menm gou menm. M di w vin siye yon bèl bagay ou chita la w ap mache pale. M pa t peye w pou te kale wès ou la non, m te peye w pou te siye ban mwen. Lè m di w fè yon bagay ou sipoze fè l, epi lè w ap pale avè m bese ton w, bese je w atè oke? M pap di w sa 2 fwa, gad yon istwa. Bon madam, m pa wè pou ki rezon ou nève la a epi w ap di m moute ton m. M pa moute ton m sou w madam. M byen siye biwo a madam. Pa gen anyen sou biwo a, biwo a byen bèl madam ou di m konsa biwo a pa bon. Epi ji an, m byen lave men m, m byen fè bagay yo byen madam ou di bagay yo pa byen fèt madam. Bagay yo byen fèt wi. Konbyen fwa m di w konsa lè w ap pale ansanm avè m pou w pa ban m repons ok. E fè rapid vin al siye biwo a ban mwen w ap vin di m konsa w fè yo byen. Se mwen menm pou ki konnen lè w fè yon bagay byen bò isi a. Si l pa byen fè m gen rezon m pou m di w ou pa byen fè l. Fè rapid al siye biwo a. Epi men ji w la, fè rapid pran l. Mwen pa vle wè l sou biwo m nan ankò. Demaske w la ansanm avèk yo epi vin siye biwo m nan ban mwen. M vle wè l clean. Mwen vle wè l trè trè clean. Sinon m ap vire w. M ap jwenn ou yon ranplasan. Men ok madam. Se lavi. Mezanmi jezi bay yo byen m byen siye maten an pandan m vin nan travay la la avan madanm nan vini m byen siye bagay yo madam nan di konsa m pa byen siye nan jan madam ye mezanmi oh humm epi yon vye tan tanl zuzu yon biwo l pa ka achte li tèlman zuzu anfen m fè sa m te konn fè a men m byen siye bay yo wi. Ya madam nan pa ka pa di m pa byen siye yo menm. Si madam nan di m pa byen siye yo konn se espre madam nan fè. Madam nan pa ka ap chita fè m fè kòve a, fè m fè kòve la. Ya paske m pa gen pou moun ap mache fè m fè kòve la. Se vre, moun nan mete m sans souf. M espere w fini paske w kòmanse fè m kanpe la twòp, ok. Li siye yo bèl wi. Anfen. Mwen vin chita sou ti biwo swa m nan. Epi tou, deplase la, paske ou tèmine, ou fin siyen nòmalman, deplase. Mwen pral pale ansanm avèk zanmi m. Ou pa ka tande tout konvèzasyon, ok? Deplase w la. Enben ok, madam. Voilà. L ap sone. Ok, l pa fè. Alo? Kòman w ye pitit? A mwen byen ou konnen m toujou byen. A pitit mwen gen zen pou m ba ou pitit hey! A madanm, pa mande m koze pitit. Ti tèt di an sitèlman cho, mwen pral kòmanse pale ba ou. Ou konnen m te di ou konsa, mwen te bezwen yon moun pou ki te travay ansanm avèk mwen? Ebyen pitit, mwen jwenn moun nan. Ah madanm, ou konnen kiyès ki madam Zozo lan pitit? Dam sa, sa m fè l pase? Travay yo mèt byen fèt, mwen di l yo pa bon. Ah, ki mele m a bagay sa w ap di m nan? M senp m ap tou pwofite. Lè w tande w jwenn yon moun konsa, e pwofite wi. Madanm sa poko konn sa k ap tann li la pitit. Sa se twokèt la, kòmansman an dèyè pou madanm sa. W ap konn jòj, mwen k konn sa m pral fè l pase. Ah, m gen rezon m pou m fè sa m ap fè l fè yo, w ap konn jòj. Ebyen, m pa rete non pitit, ou konnen m nan travay lan la, fòk mwen travay, ou konprann mwen. Mwen gen yon seri de dosye pou m remèt la, fòk mwen fè rapid ansanm avèk yo. M kwè y ap vin chache yo nan men m, oke? Ebyen, m ale kòkòt. Bizou. L ap vin pale m pakèt bann ranyon, bann bagay sa yo. E konnen dam sa poko konnen sa k ap tann li la. E pa travay li te bezwen, m ap ba l travay. Chadonyè, vin avèk ti kal dlo pou mwen, oke? Gòj mwen sèk. Men mwen wi madam. Ou pa tande sa m di w lan? Hein? Mwen gen yan yan. Fè rapid al chache dlo a pou mwen, mwen swaf. Epi m t ap bliye di w sa, fòk ou lave men w tou wi, lave men w. Epi lave gode a, rense l nòmalman pou gode a pa santi kri paske mwen pa ka vomi bèk. Ebyen ok madam. Men ni madam. M espere l glase. Ban mwen. Epi deplase, fè rapid. Men madam, m ka pale ansanm avè w?